Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a, m retounen ansanm avèk yon lòt bèl ti konsèy pou nou, kote ke, an bon tèm kreyòl ayisyen an, kote ke ou fè diferans avèk yon lè yon moun zanmi w e ki lè yon moun byen avè w. Ki diferans ou ka fè lè yon moun zanmi w e ki lè yon moun byen ansanm avèk ou. Dakò? M ap retounen. Yon ti poz, m ap retounen talè. Moun nan. Lè moun nan zanmi w, se lè ke ou di bon ok, m fè moun sa konfyans, m p ap sere moun sa anyen, tout ti istwa kache m li konnen. Ou konprann? Moun sa se konfidans ou ke li ye. Ou fè moun sa konfyans enòm. Ou pa pè se kache l anyen. Si moun sa gen yon pwoblèm, ou tou prè pou al odela pou ede l nan sitiyasyon ke li ye a. Ok? Se nan sans sa mwen menm ka di yon moun ke ki zanmi w. Yon moun ke ou pa genyen ti istwa kache w li konnen, li konn tout ti sekrè w, yon moun ke ou ka fè konfyans, yon moun ke menm si yon moun vini, li vin di w, ah princess ou tèl bagay, tèl bagay, tèl fè tèl bagay, w ap di non. M pa kwè. Oubyen ke ou gen dwa pa rete nan figi moun nan pou w di l non, men ou jis di, enben ok, sa va. Ok, men ou menm ou chèche konnen pou tèt pa w. Oubyen ou rele moun nan pou di moun nan, ah ou konnen entèl vin di m tèl bagay, li di m si fè si, si fè, men sa w fè, men sa w fè. Kounye a w rele moun nan si l fè l vre. Sa, se paske ou gen yon amitye fò ansanm avèk li ki koz ke ou rele l ou ka pale ansanm avèk li. Se paske ou pa vle zanmitay la gache, ou pa vle ke nenpòt ti bagay deranje amitye ke ou gen ansanm avèk moun nan. Ok? Pou mwen menm, ki diferan ant lè w byen ansanm avèk yon moun e lè w zanmi. Pou mwen menm. Dakò? Yon zanmi, se yon, m kapab di, se yon poto mitan nan vi w, ok? Yon zanmi, se yon poto mitan, e dizon, yon bon zanmi, paske gen bon zanmi, gen move zanmi. Donk, nou rete nan kad bon zanmi an, ok? Yon bon zanmi, se yon moun k ap toujou la avèk ou, nan bon tan, move tan, li p ap janm vire do ba w, ok? Keseswa nenpòt pwoblèm ke nou ta genyen nan relasyon sa a, e ke n ap rezoud pwoblèm sa a, e ke sosyete a pa ka rive foure bouch ladan l, ok? Nou ap toujou rete zanmi e sesi, nenpòt pwoblèm lan, m prè 11 è, minwi, anba lapli, m prè pou m rele entèl, epi l ap met kò l deyò, keseswa difikilte a, pou li akonpaye m, pou l ban m asistans. Yon zanmi se tankou yon frè, yon sè, yon manman, yon papa. On moun ou ka fè konfyans, ou ka menm ba l nimewo bank akawont ou. Yon zanmi se yon moun ou pa kenbe sekrè pou li, nou pale tout ti pawòl, nou manje ansanm, nou bwè ansanm, nou benyen ansanm, nou fè tout bagay ansanm. Paske se yon zanmi w. Yon zanmi w se yon moun ou ka menm fè l konfyans a mari w. Paske m panse yon bon zanmi w, yon moun ou byen avèk li, li sipoze ka tankou sè w, m pa kwè moun sa ap vyole konfyans ou. Se sa m panse yon bon zanmi ye, yon moun ou ka lage vant ou ba li, yon moun ki p ap trayi w. So. Moun nan. Lè moun nan zanmi w, se lè ke ou di bon ok, m fè moun sa konfyans, m p ap sere moun sa anyen, tout ti istwa kache m li konnen. Ou konprann? Moun sa se konfidans ou ke li ye. Ou fè moun sa konfyans enòm. Ou pa pè se kache l anyen. Si moun sa gen yon pwoblèm, ou tou prè pou al odela pou ede l nan sitiyasyon ke li ye a. Ok? Se nan sans sa mwen menm ka di yon moun ke ki zanmi w. Yon moun ke ou pa genyen ti istwa kache w li konnen, li konn tout ti sekrè w, yon moun ke ou ka fè konfyans, yon moun ke menm si yon moun vini, li vin di w, ah princess ou tèl bagay, tèl bagay, tèl fè tèl bagay, w ap di non. M pa kwè. Oubyen ke ou gen dwa pa rete nan figi moun nan pou w di l non, men ou jis di, enben ok, sa va. Ok, men ou menm ou chèche konnen pou tèt pa w. Oubyen ou rele moun nan pou di moun nan, ah ou konnen entèl vin di m tèl bagay, li di m si fè si, si fè, men sa w fè, men sa w fè. Kounye a w rele moun nan si l fè l vre. Sa, se paske ou gen yon amitye fò ansanm avèk li ki koz ke. Ou rele l, ou ka pale ansanm avè l. Se paske ou pa vle zanmitay la gache, ou pa vle ke nenpòt ti bagay deranje amitye ke ou gen ansanm avèk moun nan. Ok? Pou mwen menm, ki diferan ant lè w byen ansanm avèk yon moun e lè w zanmi. Pou mwen menm. Dakò? Pou mwen menm, yon zanmi se yon moun ki la pou ou nan bon tan ni move tan. Se yon moun ki pap janm abandone w. Ok? Pwoblèm, kèlkeswa pwoblèm nan, li la avèk ou. Se yon moun tou ki ap prè pou li pèdi fòtin pou ou, ok? Kèlkeswa moman l ap la avè w, bon tan li la, move tan li la, li pap janm vire do ba ou jiska lafen. Pou mwen menm, byen ansanm avèk yon moun, se lè ke moun sa l pa konn tout bagay de ou. Se lè ke moun sa, li pa konn tout ti sekrè ou. Se lè ke moun sa ou pa pataje ti istwa kache ou avèk li. Moun sa, se lè moun sa gon pwoblèm, li ka ba w, li ka fè yon ti deranje w wi, but li p ap twò, twò, twò deranje w jan ke w ta panse de yon zanmi an. Moun sa, ou pa pral di l nenpòt afè w vrèman. Sitou, si w konnen moun sa, li pa gen sekrè. E sesi gen moun ki pa gen sekrè menm pou pwòp tèt pa yo. Èske w pral janm di moun sa sekrè w? Non. Moun sa ou byen avèk li, avèk yon limit. Ou byen avè l. Men w pa pataje tout bagay ou avèk li. Ki nètman diferan de yon zanmi. Pou mwen menm, se sa ki yon moun ke w byen avèk. Lè w di byen avèk yon moun nan bon tèm kreyòl nou an, se sa li ye pou mwen. Lè w byen ansanm avèk yon moun. Se yon moun ke ou gen yon relasyon ki ouvè, ouvèt totalman avèk li. Ke se swa pwoblèm nan, bon tan, move tan, ou li l ap toujou la pou ou. E se si ou pa gen anyen w ap kache l. E ke moun sa tou, lè ou lage pwoblèm ou, lè w lage difikilte ke w genyen an devan l, li gen yon kote li fè mwayen pou l mete w nan chemen. E se yon chemen ki ap mennen w a bon pò. Donk, se pa yon moun, lè w fin esplike l pwoblèm nan, ki pral rele yon lòt pou l al pale w mal. Se pa yon moun, lè w fin esplike l pwoblèm nan, lè l vire la, l pral di, m te wè sa pou li. Donk, se yon gwo, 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 gwo koze timoun. Aprann fè diferans lè yon moun byen avèk nou. Fòk nou pa lage, lage kè nou ba yon moun ke lè w byen avèk yon moun. Donk, fòk konnen ke yon moun ke ou byen avè l, ou gen yon relasyon ki fèmen avèk li. Nou wè bèl konsèy Princess ap pote, kisa ke map mande nou? Map mande pou nou kapab like, share, epi abòne ou subscribe. Peze sou ti klòch notifikasyon an pou chak lè mwen lage yon videyo pou nou kapab wè l. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Love you.